Silans, wi. Silans, wi, ki? 1, 2, 3. Bonsoir. Rezon ki fè m vin devan laprès aprèmidi a, se paske mwen menm tou mwen viktim de gwoup Frères Unis. An rezon, yo pran tout sa manman m te genyen, sa gen 9 an depi manman m te mouri, yo pran tout, men manman m te gen yon ti frè l ki te nan gwoup lan, se ki se pastè nan gwoup la, se nan men l papye tout sa manman m te gentan fè se nan men l papye yo ye. Men mwen te konn rele l, mwen chak lè m rele l, yo pa janm, li pa janm pran telefòn nan. Men lè yo resi vin pran telefòn nan, yo, m vin jwenn yo, mwen di yo, mwen ase gran kounya, mwen ka responsab sa manman m te genyen, yo trete m de vòlè. Bon, mwen te gen yon kouzen m, yo te, manman m te gen yon kay dèyè fò, mwen te pale ansanm avèk kouzen m nan, mwen te di kouzen m nan, pran responsablite kay sa mwen, fè tonton m nan pa ka vin ladan l ankò. Alafen, kouzen m nan te pran responsablite kay sa mwen. Men gen anpil moun ki viktim de gwoup Frères Unis, yo nan Manich. M ta renmen pou yo pran yon sanksyon kont gwoup sa. Mwen m ta renmen pou yo fè yon bagay avèk gwoup sa, paske gwoup sa fè anpil moun ap viktim. Yo pa dakò moun al lopital, moun yo ap mouri nan men yo e moun yo ap mouri anndan gwoup la, yo pa janm ale lopital ansanm avèk moun yo. Kidonk, si nou malad, yo pa kite n al lopital? Non, yo pa dakò moun al lopital. E yo fè moun yo ap separe avèk mari yo, yo fè yo ap separe avèk madanm yo. Yo, kòmsi yo fè moun yo separe avèk fanmi yo, yo di yo vin jwenn Jezi, yo abandone tout pou vin jwenn Jezi. E kòmsi m ta di w, se manipile yo manipile nou. Wi. E donk, jisteman, pou n ka rejwenn yo nan sa ke y ap fè a. Wi. Men yo chita, y ap ba w yon pakèt manti, yo fè w konnen, lè w rive ladan l, yo fè w konnen lòt fanmi w yo ap manje w, y ap ba w yon pakèt bann bagay pou fè w pè lòt fanmi w. Yo fè w konnen se yo ki fanmi w. Aprè nou menm ki se youn nan fanmi ki viktim nan gwoup sa, ki lòt fanmi nou konnen ki viktim ankò? Gen anpil, mwen konnen mesye Serge ki viktim paske yo fè madanm ni kite l. Mwen konnen ankò, gen sè Méritez, li t ap viv ansanm avèk matant mwen. Li te abandone pitit li, li te menm abandone timoun 4 an. Timoun yo vin kòm gaye, li vin mouri nan mitan yo. E moun yo mouri trè jèn tou. Alò, w pale de viktim, kisa ke yo pran pou ou konsa? Yo pran tout sa manman, papa m t ap viv Etazini. Men papa m te konn travay, voye bay manman m pou manman m achte e fè kòmsi byen isi. Yo pran tout sa manman m te genyen. Manman m mouri, premye sa yo pran nan men manman m se bag maryaj manman m. M pa soti avèk anyen ditou, ditou. Men tankou byen manman w yo, tankou tè, eritaj manman w yo, ou konn kote yo ye, byen yo nan men yo, men si w ta jwenn otorite k akonpanye w, èske w an mezi pou w al reklame yo? Wi, mwen konn tout kote yo ye. Men kounye a la, ki pwosesis legal ou menm ou fè deja pou ke w ka rekipere byen sa yo? Bon, dosye m nan te gentan lajistis, yo te gentan voye 2 manda bay tonton m nan deja, li pa t mete pye. Men, pandan matant mwen an mouri a, kouzen m nan te rele m, li te pale ansanm avè m pou nou pran okazyon sa pou nou tou mete bagay la lajistis. Men pandan se lendi a, nou te ale, pandan tonton m nan te vini, yo te tou fè nou, nou te tou, yo te tou prezante dosye pa m nan. Enimere kèk bagay non, ke ou menm ou genyen nan men tonton an, ansanm avèk moun k ap gade w yo la. Kisa manman m te genyen? Wi, alò, wi, vwala. Magazen Manich lan, se te pou manman m. Se manman m ki te kòmanse avèk magazen Manich lan. Manman m gen yon kay maryaj avèk manman m avèk papa m. Se Pòtoprens, papye kay sa a se nan men tonton m nan li ye. Gen yon tè Melon, se nan men tonton m nan. Gen Bavilou, se nan men tonton m nan. Gen plizyè lòt. Alò li nan prizon kounye a jiskaprezan, donk li pa deside bay papye sa yo, byen ke manman w te genyen yo? Non, li pa janm di m anyen, li pa deside ban mwen yo. Alò, kisa ke w ap mande kounye a la? M ap mande pou tonton m remèt mwen tout bagay mwen yo, paske m an mezi pou m responsab tout bagay mwen yo kounya. Tonton sa kòman l rele? Samuel Fravier. Li se moun ki kote? Manich. E antan e pou laj ou, pou nivo w, e w ap kenbe tonton sa, l ap rete nan prizon jiskaske l bay aksè a tout byen manman w yo? Wi, pou l ban mwen yo. Toutotan l pa remèt mwen yo. E pandan li dèyè bawo a, e pa janm gen fanmi li pwòch ou ki adrese w, ki rele w nan telefòn, ki pran kontak avèk ou? Non, yo pa janm di m anyen. Men tonton sa li menm li pa gen madanm, li pa gen pitit? Non, li pa gen madanm, li pa gen pitit, paske li di Bondye di se konsa pou l rete. Men gwoup Frèzini an li menm, kòman l fonksyone? Èske gon gon espas ki pwòp a yo menm? Kilè yo reyini? Kisa yo preche kòm, m kapab di, kòm levanjil? Tankou yo reyini Manich, paske se la yo fè legliz yo, se anndan yo fè tout bagay yo, se la, se la yo menm manje, dòmi. Se la yo fè tout bagay yo. Tankou yo di w se abandone tou, vin jwenn Jezi. Kidonk, pou yon moun entegre gwoup sa a, kisa l bezwen fè? Kisa yo mande l? Yo pa mande, m pa wè yo mande moun nan anyen. Sèlman si moun nan ka malad, yo rele moun nan, yo gen dwa al fè yon priyè pou yo konnen èske mèt yo a da asepte moun nan. Lè w di mèt, ki mèt? Mwen pa konnen paske se, m pa konnen si se yon espri y ap sèvi, men se konsa m konn wè. Kidonk, popilasyon an, oubyen kèlke moun nan popilasyon manichwaz la, donk pa janm lage chal bare dèyè moun sa yo? Gen anpil moun ki gen pwoblèm ansanm avèk yo, gen anpil moun. Moun Manich pa tèlman apresye yo. Men, ou konnen. Men, men sa vle di yo pè yo? Èske pè yo pè moun sa yo? Yo on jan pè yo tou. Ok. Enben, e konkli non, kisa w ap mande answa ou menm, kouzen w ki viktim, epi lòt moun ankò ki viktim de moun sa yo? Bon, mwen menm sa m ap mande, m ap mande pou relijyon an, paske m pa ta kontan gen lòt moun ki al viktim ankò. Paske gen anpil moun deja ki viktim de relijyon an. Mwen ta kontan pou yo mande, paske menm papye yo pa genyen. Pou lajistis di yon mo, paske nou gen anpil moun ki viktim, nou pa kapab ankò. E pou yo, pou tonton m nan remèt mwen tout bagay manman m. Se sa m ap mande. Mèsi.